Kiyè m fè lòks, e kiyè kapab de lòks, si son de doktè lòks, tu peux me contacter silvouplè, oubyen fais-moi voir toi, comme ça je pourrais te contacter pour m'aider. Parce que je ne suis pas beau là. Est-ce que vous avez vu, je ne suis pas beau. Quelqu'un dans Florida, aide-moi. Non, mon bébé, t'es beau, juste que tu n'as pas fait tes cheveux, c'est tout. Sinon, ça va. Voilà, j'ai envie de faire mes cheveux et ensuite, j'ai envie de repiquer mon cheveu. Il faut que je repique mes cheveux là. T'as vu? Ils sont chiffonnés. Ils sont déprimés. Ah, ok. Ah, voilà. Ouy. Ou gen bèl anfan. Sa m gen yon montre. Mwen ap moulen bouch ou bò. Bye. Bouch mwen. W ap bay presyon. Bon guys, game nan pral kòmanse mezanmi. E préparez-vous. Préparez-vous. Jodi a la m pral drive w piti. Wè m tèlman gen bòs kanpe dèyè m jodi a la m ap montre w yon bagay. Monchè, m pa pran manti, m poko gen kontwòl okenn bòs. Alò w pral gen kontwòl yo. M poko gen kontwòl okenn bòs. K ap tiye m. Sa zèl, zèl manman pe pap. Oh oh. Dimango, Dimango deraye wi guys. E pa pou m ap gouye a non, moun m ap gouye a ou wè je l ap gade. Kiyès? Ou wè l ap gade? Tout moun te regard la. Je vois que tout le monde te regarde. Tu danses pour Bèl anfan pa gade m non, m pa wè bèl anfan ap gade m mwen menm. Elle est en train de M pa wè bèl anfan ap gade m. Pou moun mwen gouye a l konnen trè byen. Ti Choline ap gade w, ap danse, danse pou bèl anfan. Danse pou bèl anfan. Moun ki t ap.